Trey! Trey! Pa kwè m ap ka separe non, jan m wè bagay sa. Sa m wè la, sa m wè la, sa m wè la, sa m wè la, sa m wè la. E ou menm mesye ou kanpe la, ou wè si m te pou m wè sa. Sa m konnen. Wi manman, bat li, bat li. Ah, se yon timoun li ye, pa fè sa, kòmè, pa fè sa. Ah, kòmè, kòmè. Bay kou, bay, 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 bay. Bay manman, bay. Chifonnen. Se li te vòlè, te vòlè telefòn m nan. Se li te vòlè telefòn m nan. Ok, ou mèt kite. Kite, kounye a al chache manman w. Al chache manman w pou mwen. E se avèk grimas la vin bat mwen non. E se avèk grimas la vin bat mwen non. Te vòlè telefòn nan. Ah! Kou nan boulay, pati. E vre men. Pa dat nou bay sa la. Tankou men ou vin kanpe dèyè m nan pa gen anyen pou fè men. Yo, al chita lòt bò a men al woule yon bagay mwen dèyè a frè. Epi fè rapid. Bonswa bebe. Baby, sa k pase? Nou poze nan gate la la. Sa k regle? Konnen, dirije bouk la n ap gade moun k ap fè dezòd. On bagay m te vini pou m te pale ansanm avè w wi. Oh, anben, pale a tout bòy la non. Chita men, konnen bagay sa e pou mwen wi. De yon dam te vin pale ansanm avè w ki fè nou aksyon ansanm avèk ti sè m, ti frè m. Anben, a gen ki aksyon menm? Oh, manzè pa kenbe ti sè m nan ansanm avèk ti frè m nan, li bat yo toulede. Lè m al kote fi a, li kenbe m. Talè, sa w di a? Li bat mwen, li bat ti sè m nan. Sa vle di, ou pa, genlè m pa chèf bouk la ankò. Kòman yo bat ou an? Bat madanm mwen ou di an? Ni mwen menm, ni kouzin mwen an, li kenbe nou, li savonnen nou anba bwa. Sa vle di yo pa di w, li pa, ou pa di l ki dega m ap fè nan bouk sa la menm? Li genlè pa rekonèt sa non. Shit. A la l ap bay bon dezòd. Ou pa gen foto l menm? Ban m montre w. Non monchè, moun sa twa ka mò m deja. Oh, li pa gen pitit tou? Wi. Ok. Men. M gade non. Sa m pa bezwen mache a zam pou li non menm. Pa bezwen mache a zam pou li. Li menm ki fè tout dega sa. Pa bezwen mache a zam pou li. Lè m al pale ansanm avè l akoz de ti frè m nan li bat la, li di konsa o, si yo pa rekonèt li nan zòn nan li ka kenbe nou, nou savonnen l. E jan l te di a e konsa l fèt vre. Ok. M rele kouzin mwen an pou li, li fè nou kouri anba bwa. Sa vle di pou nou l vini menm. Wi. Ou pa di l ki nouvèl, ou pa ba l nouvèl menm menm menm. Li genlè pa rekonèt sa non. Yo pa bezwen pè. Lage sa lan menm. Konprann sa m di w lan? Lage sa lan menm. E tankou Ledi, nou gen misyon. Yo, anben Ledi ou mèt jwe epi w. M pral jere sa. M a rele w, m a wè. Ou pa bezwen rele m. Depi m fin jere sa m ap rele w mwen menm. Mwen t pou rele w. Anben ok, dakò. Dayè depi m nan misyon m pa dakò fanm rele m. Dakò. Konprann sa m di w lan? M ap ale. Anben jwe epi w. Sa cho bòs. Yo, m gen misyon pou ou. Oh, m prè wi. Ou prè? Wi, kounya? Oh, ou wè li, nou pa pral a zam. Konprann sa m di w la, paske yon bagay trè senp li ye. Paske, ou wè li, moun sa k ap bay madanm mwen an dezòd lan la, paske pakèt bon bagay k ap pase nan bouk lan, ou menm ou pa janm ban m di, ou pa janm kòmsi ban m ankenn enfo sa k ap pase menm. Men poukisa m peye w menm? Non mwen m pa konn anyen tou non. Anben, sa vle di kòb mwen an li pase dan levid, chak jou ap vire nan bouk kounya la ou pa janm di m sa k ap pase epi y ap bat madanm mwen nan bouk lan epi tou pa janm di anyen menm. Mwen m pa konn madanm ou an tou, se misyon, ou ka ban m yon misyon m al rezoud li. Anben jodi a nou gen misyon. Ebyen ann ale non, ann al rezoud sa. Anben ou li ye. Bon sa k pase m la? Men gwosè bondon w. Ou konn kiyès? Wi. Wè dam ki ret anba a? Nan ki kay? Kay anba a, bò pye mango a. Bò pye mango a. Ah, m konnen, m konn dam sa. Wi, li gen de pitit fi. Oh, m konn dam sa. Konn sa m di w nan? Nou ka jwenn li pi wo a la. Sa vle di ou menm w ap parèt devan l. Epi mwen m ap parèt dèyè l, mwen m tou al avè l yon fwa. Konprann sa m di w nan? Enben ok sa. Epi ok. Grimas sal, ou pa chode sa m te fè w. Paske m pa dakò, m pa dakò dezòd la menm. Konn sa m di w lan? Wi. Enben ok. Enben ok, e ou l ye. Bon, an palan de sa vre, lide m pa voye m, m pral nan mache a la, lide m peze. Tankou, m pa konn, m prale sou kont an jodi. Tchadjè sa toujou ap nwi m lè l jwenn mwen sou. Kanpe la. Pa fè wi non m rache w la. Kanpe pou wè non. Ann ale. Ase. Mache, mache, mache. Bay, w ap. Èske w pa fè bri? Oh! Rache w. Wi! Kot nou voye m la? E pa dat zanmi m nan gen pou l sot Pòtoprens pou l vin wè mesye a la. Li poko rive toujou non. M tèlman anvi wè l. Pase m gen anpil tan m pa wè l. Nou pa pale, bay ti blag, dòmi ansanm, jan n te konn fè l lontan. M tèlman anvi wè l franchman. Ou tande? Cho, mache. Pa fè bri. Sa w ap koupe wi baz. Mache. Mache, mache. M ap mouri. W ap mouri sa w ko wè. E pa moun w ap mache bat, ou al konn jòj. Mache. Ou pa bat moun, ou ko wè sa w ko wè la. Ou pral pèmèt si dezòd. Ou pa respekte madan chèf nou. Mache. Mache. Leve pye w la. Leve pye w. Leve pye w. M pa wè. Leve pye w. M ap fè w wè. Antre. Leve pye w madanm. E jan w frekan. Antre. Vini, vini. Gade sou sa bay. Anmwe! Madanm pe la. Ba yo nimewo. Ou la, ou la, e, pale non. Tann mwen, m bliye. Ou bliye. Eben n ap koupe tèt li chèf. Non, m poko, m poko. E pale non. M ap ba w li, tann mwen. Mwen, m fè tout mo avè w. Pale. Lè sa m zam nan. Pale fò. M ap pran li, 74. Kòmsi ou pa konnen, ou pa konnen isi an, isi an pa gen chèf? Sa vle di ou vire jan w vle bat, bat tout madanm mwen, bagay sa yo, bat timoun yo. Chèf la ou menm ki dwe pale. Alo, m gen yon moun pou nou la. Kòman sa? Dayè m pa gen depo la mwen menm. M pa gen depo la m di w. Kijan w rele? Nana. Fè yo tande vwa w. Mwen menm wi, yo kidnape m wi pitit. E ou pale la twòp. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di wè li 50 mil dola vèt ki pou deplase l la. Si nou la, vèy, prepare sèkèy li pou li. Dayè m pa fè mo. Konprann sa m di w lan? Sa e plen w ap plen ban mwen la. Dayè m deja di w sa. M pa ba w, m pa ba w jou, m pa ba w dat. Sa vle di, fè kont lan bèl, vin a lajan an. Oh! Nou kidnape manmi? Oh Bondye, oh Bondye, kisa m pral fè la Senyè, kisa m pral fè la? Nou kidnape manmi m? Dayè m pa bezwen konn sa w ap di an, ok? Hey, m sezi ankò. La yon lòt kalkil. Èvè jan fò m desann Wanament paske m pap ka gade bagay sa konsa. Gade yon bagay. Gade yon bagay. Men kounye a la, ou peye, ou peye ti vagabon yo pou yo travay pou ou. Ou peye ti vagabon yo pou yo travay pou ou. Gade non, men, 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 men pil blòk yo atè a la wi. Nan peyi sa moun mèt ap travay. Moun mèt ap travay. Epi y ap dèyè manje kouraj a moun. Men se mwen se yo tou. Mwen ma a a a nan zafè lajan mwen menm m pa jwa moun. M pa jwa moun. On moun ou konnen ou pa ka travay, ou pa vin dèyè travay. M pral dèyè lòt moun mete nan travay la konnya. Paske peyi sa, w ap chèche travay ladann ou pa ka jwenn. Epi ti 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 alandren yo jwenn travay, konnya yo yo pa vle travay. Yo pa vle travay. Ti anben, yo pa vle travay. Dè kisa yo ye? E yo kap, e yo ki pa bon moun nan wi. E yo k pa bon moun nan peyi a. E pa peyi a k fè sa. E yo k pa bon moun nan. Oh oh. Woy! Kò a pa bon non pandansetan. Mwen si m te ka travay se mwen ki tap met men m nan yo m travay. Wè? Yo kòmanse ap pete. Hum! Ala lavi. Woy! E sa yo rele lanati a wi. Lanati è bèl! Ayayay, alon mwen menm sa. Jodi a fè 5 jou. Santi m bouke wi Nayli. Menm mwen la. Jodi a fè 5 jou dèyè madanm mwen, m pa jwenn, m pa jwenn. Epi m nan fè 5 jou wi, 5 jou wi. Nou dwe nan mache. Mwen menm toutan m poko jwenn manman m. Bonjou ti cheri. Bonjou, sa k genyen? On ti. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Oh. Eh, m pa bezwen pou manman nou vin bat mwen la. M pa vini pou dyèl non. Nou pa vini pou dyèl. Non, ti bagay nan. Ki rapò m gen avè nou? Non manman nou. Ou mèt vini. Depi kilè nou te konn mande m pawòl konsa? Ou mèt vini manman nou n ap dèyè nou pa ka. Jodi a fè 5 jou depi n ap 5 jou wi n ap chèche manman. Ti esplikasyon kote manman nou ye. Sa m konn de moun? E a moun yo t ap mache bat. Li bat moun yo genlè kenbe l. M pa konn anyen de li. Nou pa sou dyèl. Ey, e pa nan wout nou te ye? Pase. Ou mèt vini, pa fè nou wont. Ou mèt vini, pa fè nou wont. Monchè pa anmède m tande wè m nan wout mwen la, m pral nan wout mwen nou vin kanpe m. M tou prese la. Enben oke. Kiyès sa? Wood? Mike? Genlè se bestie m nan. E ki jan w ye? Mwen anfòm wi. Woy, gade jan l vin bèl. Gade, lòt bò anfòm byen. Ou konnen. Chita non. L ap de chita kounya m ap pale de ou, m di konsa mwen m pa janm wè w nan wout, ou toujou di m w ap vini, ou poko janm vini, m wè l gentan twò ta. Sa w konnen, ou konnen yon ti jan soti, epi m pa fin konn wout yo tou. Ah, pou bò isi a wi. M pèdi, e sa fè ou pa wè m lontan. Mezanmi, e menm sa k regle? E kòman fè m jwenn antouraj sa pita? Jan w wè l la. Kè se fè w isit la? Men jan w wè l la. E paske m pa t jwenn li, sa k fè m vin. Jan w wè l la pitit. Ebyen ann ale non. Mezanmi, valè tan m gen m pa wè w. E kòman lòt fanmi yo ye, manmi w, papi w, ti frè w yo? Mezanmi, sa regle ki aktivite w, e kòman mennaj ou ye? Woy! Serye wi. E sa l di w, kòman l pran sa? Manman m di, oh, mennaj, ou gen mennaj. Ou konnen. M ap vin fè sa pran byen, Bondye. Shit, man. Bon, manzè konnen mafya pa rete deyò, manzè ap fè tout tan sa, men. Jodi a fè 5 jou moun ap dèyè manman m pa ka wè. Oh Senyè, e di yon mo pou nou non. Kèt mesye. M santi m dekouraje, mwen m bouke, m fè gwo 5 jou m ap mache nan dèyè manman m. Yon jou jwenn mwen pou nou mande m si l pase. Wi. Bonswa ti cheri. Bonswa ti cheri. Bonswa timoun. Silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande. Jodi a fè 5 jou depi n ap dèyè manman nou, nou pa ka wè l. Bon, m pa konn anyen non, se m fèk vini isi, donk kay yon zanmi m soti. Men sa m ap di nou, toujou chache paske mwen m pa konn anyen isit. Toujou akòde moun jan nou akòde a, dekwa n ap twouve manman nou, dakò? Mèsi. Wè, kounya chak moun nou jwenn n ap mande jiskaske nou jwenn sa n ap chèche a. Sipriz! Oh, kòman sipriz sa vle di? Oh. Konnen mafya m ye, w ap sot dèyè m nan w ap di m sipriz bagay. E sa deranje w? No, non Lady, lè w ap ban m sans lan, m pa dakò l menm monchè. Kòman sipriz nan menm? Ah wi, ok, sa pa fè ankò. E sa k regle menm? Oh non, apa ou fè kè m sote. Ou konnen mafya pa rete nan lari, kounye a w ap mande m sa k regle menm. E sa k regle? Anben, tout kontwòl yo gentan konnen mwen m avè w li ye, kounye a w ap di sa k regle menm. E sa w te fè avè l? Oh, bon, ou konnen m bezwen lajan pou m sikile, sa pou m fè avè l? Lajan m ap tann. M ap tann lajan! Kòman sa li te di m nan? Ou konnen lajan m ap tann? Yo, m p ap tèlman rete tou non. Ou konnen, m pa ka pran lari bagay sa yo. Apre sa, depi tout bagay tonbe, m ap di w. Bagay lajan pou jere. Kounye a mwen menm yon ti tap m pa ka ba ou. Na gen tan, na gen tan. Na gen tan. Toujou ap di m na gen tan, na gen tan bagay. Yon ti tap m ba ou monchè. Yo, m pral bon. Gon zanmi m ki fèk vin sot Pòtoprens jodi a wi. Oh, ki bagay Pòtoprens w ap di la? Sa regade m menn. What the fuck kòmsi ou gon zanmi ki sot Pòtoprens menn? M pa t ka di sa menm? Ah, bagay sa pa regade m. Kounya ba konnen di l mouche kounya m pa nan bagay Pòtoprens. Sa n ap fè, n ap kidnape l? Kòman kidnape l la? Kidnape l non. Bon konnen game sa w mouche kounya w ap di. Bon zanmi m pa ka nan kidnape l. Non, jan w vin di m sa kòmsi yon moun nan pral fè ti lajan avè l la. Konnen si w di l mwen. Anben. Wè na wè. W ap vire avè l nan baz? M ap gade m wè. Gade pou wè. Ou konnen mafya pa nan bagay w ap gade pou wè, se wi wi, non non. Men ou te gentan di nou p ap fè anyen sou li, nou p ap kidnape l. On fwa. Konn sa m di nou? Ebyen, sikile non. Ou pa gen pwoblèm ankò non? Ebyen, ok. Mwen poko konn sa nou pral fè la pitit. Mwen m ap fè isi. An nou fè isi pito menm. M ap fè isi. An isi k ap pi bon an nou fè isi pito. M ap fè isi. Anben fè otan m ap fè otan. Yo di tifi a, yo di tifi a fon wout wi li pa vle fè wout. M ap fè wout m dòmi se pou manman m ap fè tout sa m dwe fè. Pou l fon wout li pa vle fè. Djòb pa l.